Jodi a se yon bèl jou pou nou menm, pou gwoup atis Kado Bonjan, ke se fèt youn nan atis yo, atistèn yo, ki gen yon chanèl Atis Kado Bonjan, e nou pral gen yon feyton ki pral kòmanse sou chanèl sa, ki se Atis Kado Bonjan. Men, chanèl la, feyton an poko gen tit. Se lè l kòmanse, epizòd la kòmanse, l pral gen tit. M ta swete tout sa ki ankouraje nou yo, ki renmen al, ki gade nou yo, e ni sa k poko gade nou, m ta swete pou y al gade nou. Paske nou gen yon pakèt ti bout videyo ki disponib sou chanèl la. E m kwè ke lòt semèn k ap vini, nou pral gen yon feyton k pral kòmanse. Se avè medam sa yo nou pral fè lòbèy sou chanèl la. Ke jodi a se fèt Julissa. Li pral remèsye fanatik yo ki toujou ankouraje nou e ki abòne, e sa k poko fè sa, m ta swete pou y al fè sa, al abòne nou, ankouraje nou, paske travay la pa piti, men yo toujou di, men anpil chay pa lou, m ta swete jodi a, menm sa k poko fè l, kouri ale abòne ak chanèl la, pou ankouraje ekip medam sa yo, bèl medam sa yo, e si nou wè gen nan fanatik nan gwoup yo nou pa wè la, ke prezans yo enpòtan, paske yo la. Paske ka gen nan yo ki gen kèk ti kontrèyete, yo pa disponib. Men sa pa fèt ke pou di ke yo pa la. M pral reprezante Julissa, se fèt ou. Kisa w ap di fanatik yo? Mwen di mèsi a tout fanatik mwen yo. E m ta renmen pou nou tout ki poko al abòne pou nou kouri al fè sa pou nou silvouplè. Ke pataje videyo a, ba l j'aime. E m remèsi nou anpil. E fanatik ki renmen nou yo, nou m di nou mèsi anpil. E pou nou pataje l a tout zanmi nou. Ok, m ap reprezante sa, se yon jèn ti atis, atisèn ki pral fè feyton, ki pral fè lòbèy sou chanèl Atis Kado Bonjan, ki se Jenny Love. Kisa w ap di ak fanatik yo? Fanatik mwen yo, bonswa, kijan nou ye, nou byen? Fanatik mwen yo, bonswa, moun ki poko al gade videyo a, kijan nou ye, kijan nou ye, nou byen? Bonswa fanatik mwen yo, kijan nou ye, nou byen? Nou pral kreye yon feyton pou tout moun pataje, sa k vle pataje pou pataje, sa k pa vle pataje pou pataje. Ok, ti a ti prezante nou ti atis sa ki se Love Mika e se yo menm ki pral fè lòbèy sou chanèl Atis Kado Bonjan, m ap reprezante nou li jodi a, li ansanm avè nou. Kisa w ap di ak fanatik yo? Bonswa tout fanatik mwen yo ki toujou ap abòne avè nou. M se yonn nan moun ki jwe nan feyton Kado Bonjan. Nou pral pote yon nouvo feyton pou nou, nou swete tout moun abòne avè n pou l ba nou jèm pou nou vin sipòte nou sou chanèl Kado Bonjan. Se sèl mwen di. Ok, se yon reyèl plezi pandan ke nou la. Tout sa nou pa wè yo la. Prezans yo enpòtan paske se gwoup atis Kado Bonjan k ap fete, se anivèsè Julissa. Kòm nou te di a, gon feyton ki pral kòmanse sou chanèl la la semèn pwochèn k ap vini. Men feyton an poko gen tit. Se lè l pral kòmanse, epizòd yo kòmanse, li pral gen tit. E pral gen lòbèy. Tout moun, nou mèt lave chodyè nou, chita tann. Ok, chita tann. Atis Kado Bonjan ap vini avèk yon feyton tèt chaje. Ki pral gen anpil pwoblèm ladan, anpil zen. Ok, si nou pa wè prezans atis Kado Bonjan, li pa la jodi a, se pa fòt li. Men, prezans lan se sa k enpòtan. Pandan ke n ap fete ansanm avèk jèn sa, ankouraje l, n ap swete l siksè nan lavi l. E pou nou fè plis toujou lòt ane k ap vini. Si Bondye ban nou lasante, nou pa malad, nou pa mouri. Pou ban nou kouraj ak lasante pou nou fè tout sa k posib pou jèn sa. Lòt ane, ap gen yon pi bèl jès e yon pi bèl kado toujou. Fanatik yo, abòne, pataje, like, e pral gen lòbèy. Plip, plip.